Kèlkeswa popilarite yon lang, kèlkeswa fòs yon lang, l ap toujou bezwen yon lòt lang pou l kapab fonksyone. Se tankou m ta kapab di, se yon gwoup machann k ap vann yon kote, epi chak fwa yon moun vin achte, li bezwen bay monnen, li pa gen monnen, se nan men yon lòt machann l ap mande prete pou l kapab bay monnen. Ebyen, se konsa lang yo ye. Kisa n vle di pa la? Kòm n ap ansenye w anglè, nou pral ansenye w, nou pral montre w yon pakèt mo anglè ke nou menm nan lang kreyòl la nou prete yo lè n ap pale kreyòl. E anglè a menm, kòm lang ki pi popilè nan mond lan, li bezwen apui lòt lang yo tou pou l fonksyone. E sa k fè gen yon pakèt mo laten w ap jwenn nan anglè, yon pakèt mo fransè w ap jwenn nan anglè, yon pakèt mo espanyòl w ap jwenn yo nan anglè, vice versa. Sa vle di, lang yo, yo yonn ap toujou bezwen lòt pou yo fonksyone. Ebyen, nan videyo sa nou pral ansenye w anviwon 25 mo kreyòl, swa nou konn defòme yo, oubyen nou konn ba yo lòt sans, men ki gen rasin yo nan lang anglè a. Videyo sa vrèman enpòtan, mwen espere w gade l jiska lafen pou w kapab aprann mo sa yo. San pèdi tan, let's get started. Ann kòmanse. Premye mo nou itilize souvan nan kreyòl la, men se yon mo anglè li ye, li se vibe. Vibe. Kisa vibe vle di? Vibe vle di anbyans, li vle di pran plezi, yon atmosfè, oubyen lè w ap detann ou. Pa egzanp, ou ka rele yon zanmi w di, a, nou pral vibe, nou pral vibe nan wikenn lan. Nou pral vibe nan wikenn lan. Sa vle di nou pral pran plezi nan wikenn lan, nou pral detann nou nan wikenn lan. Vibe la se yon mo anglè ki antre nan lang kreyòl la. Dezyèm mo anglè ki antre nan lang kreyòl la se broke, broke. A monchè mwen broke la menn, mwen broke. Enben broke vle di razè. Broke se lè ke w pa gen lajan, se lè ke w razè. Ok, mwen broke la menn, mwen broke. Sa vle di mwen razè, mwen pa gen lajan. Twazyèm mo anglè ki antre nan lang kreyòl la se ride. Ride. Ride vle di woulib. Se yon mo anglè ki antre nan lang kreyòl la. Nou konn di sa souvan, a monchè ban m yon ray, ban m yon ray. Ebyen ray se yon mo anglè ki antre nan lang kreyòl la. Pa egzanp, lè w ap di, a monchè, ban m yon ray menn, lage m pi ba a. Ebyen ray se woulib li vle di. Nou genyen gig. Gig, e mo sa nou plis jwenn li nan bagay ki gen rapò ak biznis. E atis yo souvan itilize mo sa. Gig. A, mwen pral fè yon gig la. Ebyen, gig vle di djòb. Mwen pral fè yon djòb la. Gig la, se pa yon travay pèmanan ke ou genyen. Ok, se pa egzanp ou ka lakay ou la, yon moun rele ou di vin fè inèdtan ansanm avè m. Vin fè dezèdtan, vin fè twazèdtan. Ebyen, se sa ki rele gig la. Yon djòb w al fè, men se pa yon djòb ki de fason pèmanan. M espere w konprann. Si w fenk dekouvri nou, non pa m se Teacher Victor, se mwen ki pran inisyativ pou ede w aprann e konprann anglè. Pa bliye abòne, kòmante pou w di nou kiyès nan mo sa yo ou konn itilize, e n ap vrèman kontan wè kòmantè w la. The next one is take it easy. Ayisyen souvan di tekelizi, tekelizi. Ebyen, lè li itilize l nan fason pou l di poze san w, kalme w, kalme w, poze san w. Ayisyen di tekelizi, men an anglè a di take it easy. Take it easy, take it easy. Ayisyen di tekelizi, yo defòme l totalman. Tekelizi, non. Ebyen, nou menm k ap fòme w e enfòme w, nou fè rechèch pou n pote videyo sa pou ou, pou pèmèt ke ou pa di menm bagay ke moun edike pa ap di yo, moun ki pa edike ap di yo. Ou konprann? Lè ou jwenn videyo sa, gen yon pakèt chanjman k ap pote nan fason w ap pale. Ou konn tande moun k ap di, a, tout moun alawonnbadè. Alawonnbadè. Men se yon mo anglè li ye, se yon ekspresyon anglè li ye ki se all around better. All around better, sa vle di tout moun an jeneral. Men Ayisyen di alawonnbadè. Ok? alawonnbadè. Ebyen, all around better. Sa vle di tout moun an jeneral san distenksyon, pit kon zannanna, tout nèt, tout moun san diferans. Ebyen, mo a se all around better. Sa vle di an jeneral, san patipri, san konte, san mete, san retire. Ok? Nou genyen whatever, whatever. Nou souvan di sa, a m pa pè whatever moun. Whatever ki vle di kèlkeswa. Ok? Ebyen, se yon mo anglè ke li ye, nou mete l nan lang kreyòl la. Nou te di sa nan kòmansman, anglè a, menm si l se yon lang ki pwisan, l ap toujou bezwen apwi yon lòt lang pou l fonksyone. Paske gen yon pakèt mo fransè, anglè a prete yo pou l fonksyone. Si nou pran egzanp bravo, lè yo di moun bravo, ebyen li se yon mo fransè li ye men se anglè a prete l nan men lang fransè a. Ebyen lè w ap pale avèk yon ameriken, ou fè yon bon bagay, li di w bravo, bravo, ebyen se menm bravo sa ou di an kreyòl la, se menm li menm ou di an fransè a tou. Sa vle di anglè a ap toujou bezwen apwi yon lòt lang pou l kapab fonksyone. De menm jan pou kreyòl la tou, avèk teknoloji, avèk avansman, avèk modènite, gen yon pakèt mo, yon pakèt vokabilè nan lang anglè a, nou menm nou prete yo, nou itilize yo nan lang kreyòl la. Jiske la, mwen espere ke videyo sa vrèman itil ou. Mwen espere ke w ap aprann anpil de leson sa. E pa ezite pataje videyo sa avèk yon lòt zanmi ou konnen k ap bezwen l, k ap gen nesesite pou li. Nou genyen azizwèl. Ayisyen souvan di moun azizwèl. Azizwèl, se pa konsa mo a di an anglè. Ok, se nou menm ki defòme l. Azizwèl, an anglè, siyifikasyon se, kòm ou konnen byen, ok? Si n t ap di l an kreyòl, kòm ou konnen byen. Men an kreyòl, nou ba li yon lòt sans. Nou ba li yon lòt konotasyon. Lè w di yon moun se yon azizwèl ou ye an kreyòl, monchè, moun sa ka manje w, moun sa ka bat ou. An kreyòl, nou jis di se yon moun ki se pa yon bon moun, ok? Se pa yon bon tip, ok? Yon moun ki pale anpil, yon moun ki toujou nan tripotay. Se konotasyon sa nou ba li an kreyòl. Men an anglè, li menm, li vle di kòm ou konnen deja, kòm ou konnen byen. Se sa l vle di an anglè. As is well. As is well. Nou genyen mabi. Ok, sa nou konn bwè lematen an. Konpoze nou konn bwè lematen an, moun konn souvan ap pwomennen yo. Mabi. Men, anglè a se my beer, ki vle di ma bière. Ok, se byè mwen. My beer. Men Ayisyen jis defòme l, yo bay yon lòt sans ki si, yo jis di mabi pou yo ba li sans yo ba li a. Yon melanj, yon terapi, ok, pou w kapab itilize swa pou w retire gaz oubyen kèlkonk. Sa pral depan de kisa, pou kisa w ap itilize l. Nou genyen kanif. Ayisyen souvan di sa, a misye gen yon kanif sou li. Men mo a se knife, ki vle di kouto. Misye gen yon kouto sou li, li gen yon katchapika sou li. Ebyen, anglè a se knife, men Ayisyen di kanif. Ebyen, lè w ap pale, fòk ou konnen konotasyon yo, e lè yon moun ap itilize l, w kapab korije moun nan pou di, men konsa mo a ye, se konsa mo a ye, se pa konsa l ye. E itilize anpil sajès paske Ayisyen pa renmen pou korije l, Ayisyen pa renmen pou di l bagay la jan l ye a. Li souvan panse ke se lòd w ap pase l, se w ap pran pòz ou toujou konnen. Ebyen, se pa kanif mezanmi, se knife. Knife. Nou genyen show off. A, misye se yon show off li ye. Se yon mo anglè li ye ki antre nan lang kreyòl la. Se yon show off, se yon, se vanta, yon moun ki k ap fè wè, k ap fè djòlè. Ebyen, se yon mo anglè ki antre nan lang kreyòl la. Show off. Misye ap fè show off, misye ap fè vanta, misye ap fè djòlè. L ap fè wè. Misye se yon ti show off. Show off. E si nou retire off la ki vin bay show? Show, kisa show vle di? A monchè, byenvini nan show a jodi a. Ebyen, show vle di spektak, yon spektak, yon emisyon kèlkonk. Ok, yon emisyon kiltirèl, ebyen yon show. Ebyen, byenvini nan show a. Ebyen, show vle di spektak. Ebyen, jiske la, se nan lang anglè a nou prete mo sa tou. Show. Nou genyen buzz. Kisa buzz vle di? Buzz gen plizyè konotasyon nan lang kreyòl la. Buzz, wa, moun konn ap di, a, ou fimen buzz, menn, ou fimen buzz. Sa se sa moun konn fimen an, a e premye konotasyon an. Men, li vle di tou yon bagay ke tout moun ap pale de li. A, misye fè buzz, menn. Sa vle di tout moun ap pale de misye. Buzz. Buzz. M espere w konprann. Enben, buzz la se yon mo anglè li ye, nou prete l, kreyòl la prete l pou n kapab itilize l nan lang kreyòl la. Nou fè l pase pou kreyòl. Men se yon mo anglè ke l ye. Epi buzz tou li vle di apèl. Ok? I need your buzz, man. I need your buzz. Sa vle di mwen vle apèl ou. Ok? Sa se konotasyon anglè a. Ok? I need your buzz. Sa vle di mwen vle apèl ou. Ok? Mwen vle mesaj ou. M ap tann apèl ou. Nou genyen Wi-Fi. Anpil Ayisyen di Wi-Fi. Alò, si w ap pale fransè, si w ap pale kreyòl, w ap di Wi-Fi san pwoblèm. Men, se an anglè mo a ye. Wi-Fi. Pwononsyasyon anglè a se Wi-Fi. Gen anpil moun ki panse Wi-Fi diferan de Wi-Fi. Yo panse ke Wi-Fi a se yon lòt mo. Men se menm mo a li ye. Si w ap pale bon kreyòl, w ap pale bon fransè, w ap jis di Wi-Fi jan l ekri a. Men an anglè se Wi-Fi. Wi-Fi. Jiske la mwen espere ke videyo sa vrèman itil ou. Meyè fason ou kapab montre nou apresyasyon se lè ke ou pataje videyo sa, ou kòmante videyo sa pou ou di nou kiyès nan mo sa yo ou te konn itilize deja. Èske ou te konn byen itilize l oubyen èske ou te konn mal itilize l? N ap kontan wè repons ou, n ap kontan wè sa ou pote nan kòmantè a. Nou genyen tòf. Gon mizik ki di nou oblije kanpe tòf. Nou oblije kanpe tòf. Ebyen tòf la li vle di solid, li vle di djanm, fòk nou kanpe djanm. Ebyen tòf la se yon mo anglè ki antre nan lang kreyòl la tou. Tòf. Tòf, sa vle di solid, djanm, entrepid. Yon moun ki brav, fòk nou kanpe brav, fòk nou kanpe rèd. Nou oblije kanpe tòf. Ebyen, tòf la li menm se yon mo anglè ki vin antre nan lang kreyòl la. M espere w konprann. A monchè, m pral pran yon ti brek la menn, m pral pran yon ti brek. Brek la se yon mo anglè li ye, ki antre nan lang kreyòl la. Brek, sa vle di poz, nou pral pran poz, nou nan poz, nou nan brek, nou nan poz. Brek, mwen espere w konprann. Ou itilize mo sa souvan, si ou nan travay. Lè li midi, ou konnen fò w pran brek, fò w pran poz. Break time, break time, lè poz. Break time. Break, sa vle di poz. Ebyen, anglè a prete lang kreyòl la li pou l kapab fonksyone. Gen yon mo jèn yo itilize souvan, souvan moman sa yo, sitou jèn tifi yo, jèn ti medam yo. Besti, a entèl se besti m li ye. Besti, ebyen besti se yon mo anglè li ye ki antre nan lang kreyòl la ke jèn yo souvan itilize l nan moman sa. Ebyen, kisa besti vle di? Besti vle di pi bon zanmi, yon pi bon zanmi, yon bon zanmi ke ou genyen, yon bon zanmi ke ou fè konfyans, yon bon zanmi ou genyen ou panse ki pap trayi ou, ki pap lage ou nan twou, kap toujou la pou ou. Besti, li se besti m, a li se bon zanmi m, li se baz mwen. Besti se yon mo anglè ke lang kreyòl la prete. Ok, m konnen ke ou itilize l souvan. Nou gen biznis. Biznis. Biznis se yon mo anglè. Sa li vrèman ansyen, paske tout moun konnen sa, biznis. A, m ap fè biznis, man. M ap fè biznis. Biznis se yon mo anglè ke lang kreyòl la prete. Ebyen, nan sans ke lè moun ap fè komès, oubyen lè moun ap fè yon aktivite pou antre lajan, ok? Men tou yo konn itilize l nan lòt sans tou. Si pa egzanp moun ap di sa pa regade m, ok, sa pa regade m, sa pa biznis mwen. Sa pa biznis mwen, sa pa regade m, sa pa fè m ni cho, ni frèt. Oke? Biznis se yon mo anglè ke nou prete nan lang kreyòl la. M espere w konprann. Nou genyen manager, manadjè. A, entèl se manadjè m, manadjè. Sa se yon mo anglè ankò ke nou itilize trè, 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 trè souvan nan lang kreyòl la. Manadjè se yon moun k ap jere yon bagay, yon moun k ap jere w. Pa egzanp, ou gen yon biznis la, ou bay yon moun jere l, ebyen moun nan se manadjè w li ye. De mèm tou, ou kapab gen yon sèvis ke w ap bay, epi yon moun vle sponsorize w. Ok, entèl se manadjè m, l ap sponsorize m. Nan sans sa yo nou itilize l tou. Manadjè, entèl se manadjè entèl. Sa vle di entèl se li menm k ap sponsorize entèl, se li menm k ap bay kòb, se li menm k ap ede l finansyèman. Ok? Manadjè, nou itilize l tou nan lang kreyòl la. Ebyen, an anglè se manager, manager. Si w ap pale yon anglè ki rafine, w ap jis di manager, manager. Se tankou dj, dj, y a pa soti. Men gen moun ki di manager, tou senp. Men si w vle pi rafine nan lang anglè a, w ap di manager. He is my manager. Ok, li se manadjè m. Li se jeran m. Li se sponsò m. M espere w konprann. Nou genyen market. Market se yon mo kreyòl tou. Se yon mo anglè nou itilize nan lang kreyòl la tou. Market se lè, pa egzanp, ou nou itilize lè nou ale nan yon mache kote ke, yon mache m kapab di ki regilarize, kote ke tout pri yo ekri sou atik yo, tout sa w pral achte yo, w ap jwenn pri yo sou yo, ou pa ka nan bay pri. Ebyen, an Ayiti, se konsa nou itilize market la. Ok, lè moun nan di m al nan market, ou gentan konnen ke li ale nan yon espas kote ke, l ale nan yon sipèmache, kote ke li p ap ka vini pou l bay pri, pri tout machandiz yo, pri tout pwodui yo sou yo. Ebyen, market, market. Ebyen, se yon mo anglè ke nou prete nan lang kreyòl la tou. Nou genyen pakin. Ah, misye bay doub pakin, man. Misye bay doub pakin. Misye ap fè doub pakin, misye ap fè dezòd. Ebyen, pakin nan se yon mo anglè li ye, nou itilize nan lang kreyòl la tou. Pakin, ah, al pran l nan pakin nan pou mwen. Pakin, nou gentan konnen se espas kote ou gare, kote ou mete machin ou. Ebyen, se yon mo anglè ke lang kreyòl la prete tou. Nou genyen car wash. Car wash, se yon espas, ok, kote yo fè lavaj otomatik, kote yo lave veyikil. Ebyen, se yon mo anglè ke lang kreyòl la prete. Car wash. Ok? Car wash. M espere ke pwochèn fwa, apre w fin gade videyo sa, lè w ap itilize mo yo, w ap byen itilize yo, w ap byen pwononse yo, e w ap vrèman pale tankou pwofesyonèl. Paske gen anpil moun ki deraye, ki degaye mo yo, ki itilize mo yo mal, e sa pèmèt ke lè y ap pale, tout moun pran yo pou moun ki pa edike, pou moun ki pa fòme. M espere ke ou konprann, mwen espere ke ou aprann. Nou genyen drip. Ah, sa se yon mo ki vrèman, vrèman itilize nan moman sa. Ah, misye ap pase drip. Misye fre, man. Misye drip, man. Ebyen, drip la se yon mo anglè ke l ye, ki vle di ou byen abiye, ou fre. Ok? Tout rad ki sou ou yo alamòd. Ok, w ap pase drip. Ebyen, drip se yon mo anglè ki antre nan lang kreyòl la. Ebyen, anpil moun itilize l sitou sou rezo sosyo yo, sou Facebook sitou, w ap jwenn mo sa souvan. Ok, misye rèd man, misye drip. Ebyen, drip, se lè ke w byen abiye, se lè ke w chik, se lè ke, monchè, tout rad ki sou yo alamòd e yo fè w byen, ou byen kanpe. Drip. Ok. Apre sa, dènye mo n pote pou ou, se lidè, lidè. Ah, misye se yon lidè nan zòn nan. Leader. Ebyen, anglè a, pwononsyasyon diferan. Mwen, an kreyòl, moun nan di lidè, li lage l jan l vle. Men mo a se leader. Ebyen, se yon moun ki enfliyan, se yon moun ki gen moun dèyè do l, m kapab di se yon moun, pa egzanp, k ap bay yon sèvis, kote ke tout moun respekte l, ebyen, moun sa se yon lidè. Ah, entèl se lidè zòn nan. Sa vle di tout moun respekte l, tout moun ba l valè, e li mennen moun dèyè l, moun sa w pa ka manyen l. Si w manyen moun sa, e, lòt moun ap vrèman mete men sou ou. Sa vle di moun sa li enpòtan. Ebyen, se yon mo kreyòl ke nou prete, se yon mo anglè ke nou prete nan lang kreyòl la. Mwen espere ke videyo sa li te pote anpil pou ou. Otomatikman ke w fin gade leson sa, w ap gen yon ide kòman pou w itilize mo yo byen e kòman pou w byen pale, pou w pale tankou pwofesyonèl. Pa bliye nan espas kòmantè a di nou kiyès nan mo sa yo ou konn itilize pi souvan, epi èske w konn byen itilize l, èske w te konnen sans yo, vrè sans yo an anglè. N ap kontan wè kòmantè w e n ap kontan salye w nan pwochèn videyo. Don't forget, my name is Teacher Victor. It was a pleasure talking to you. Stay tuned and see you next time.